Nèg nan ti bwa ki gen nan tèt li Krisla, yo anvayi aprè midi an la baz udmo ki sitiye li nan abitasyon Leklè Matisan 23. Yo pote ale on blende pnh epi avèk plizyè zam otomatik, nan zam sa yo genyen on Negev ladann. Ok, e se nèg ti bwa yo ki fè mouvman sa, ok. E Ok, sa, ok. Epi sa vle di ke, men, enfòmasyon gen bagay ladann tou. E enfòmasyon trè konplike. Selon enfòmasyon m vin jwenn kounya, nèg Gran Ravin yo atake l, atake tout nèg yo. Epi nèg Tibwa pouse nèg Gran Ravin, epi zam yo nan Tibwa. Sa vle di zam lapolis yo nan Tibwa. N ap reprann. Selon enfòmasyon ke m jwenn la, se nèg Gran Ravin fè atak sou baz udmo a, epi nèg yo kouri, epi yo kite prèske tout materyèl, epi nèg Tibwa pouse nèg Gran Ravin yo a kout bal, zam yo nan Tibwa. Sa vle di ke zam yo aktyèlman la, zam polisye yo nan Tibwa. E Tibwa asime ke zam yo se lakay li yo ye. Ok? E sa enpòtan. Ok? E vwala, sa vle di ke pa bliye nèg yo se nan Tibwa yo pase pou yo toujou al nan zòn sa. Dakò? Se nan Tibwa nèg yo pase pou yo toujou al nan zòn sa yo. Èske kòmsi nèg yo se sezi yo sezi zam yo? Èske nèg Krisla yo oubyen nèg nan Tibwa yo se sezi zam yo sezi zam yo? Nèg yo konfime efektivman zam yo, zam polisye yo, e zam polisye yo nan men yo. Ok, zam polisye yo nan men yo. E m pa gen okenn swivi m ka fè a enfòmasyon sa. Dakò, men se konsa enfòmasyon vin jwenn mwen. E yo di m ke polisye yo toujou nan zòn nan, yo poko an sekirite. Se yo 3 ki ansanm, genyen 3 polisye ki ansanm, yo poko an sekirite e nan pozisyon ke yo ye an, se kache yo kache on kote, e epi gen lòt polisye tou yo poko wè. Ok, gen lòt polisye yo poko wè. Se yon sitiyasyon ki ekstrèman difisil. Ok, enfo de baz lan se ke se sa li ye. Genyen pwomosyon, gen moun, ok, sa vle di gen plizyè polisye nan moman m ap pale w la avè w la ki an difikilte. Ok, men pou kounya, yo di yo mare yo, yo mete yo kouche, epi polisye yo t ap replike tou, eksetera. Sa vle di ke, men polisye yo nan prezantman, prezantman m ap pale avè w la la, polisye yo genyen 2 yo pa wè, ok, men gen 3 ki kache on kote. Dakò? Gen 3 ki kache on kote. Se sa m ap eksplike nou an wi. Jodi a, bagay yo pa piti non mesye. M di w gang yo tèlman vin ap ouvè lekò. Nèg yo gon pouvwa solid sou yo. Ok? Nèg yo gon pouvwa solid sou yo. Antouka lapolis, lapolis yo konfime efektivman ke nèg Tibwa konfime zam yo nan men yo. Zam polisye yo nan men nèg Tibwa yo. Sa vle di ke Fegens, e jounalis ou ye, e bon bagay. Mèsi. Fegens, m ap pase nan administrasyon pou kokenn chenn enfòmasyon sa ke w bay la la. Antouka, n ap swiv evolisyon enfòmasyon an. E nou sot konfime l toutalè a, genyen on atak ki t ap eseye fèt sou nèg Tibwa, nèg on patwouy udmo ki nan zòn Leklè lan. E selon premye eleman enfòmasyon yo, se ke genyen nèg Gran Ravin ki t ap eseye fè tantativ pou yo kapab atake nèg udmo yo. Gen nèg Tibwa ki replike ansanm avèk nèg Gran Ravin. Polisye yo kounye a prezantman yo an sitiyasyon difisil, men nèg Tibwa revandike yo kenbe zam polisye yo. Sa vle di zam polisye yo nan men yo nan moman n ap pale la kounye a. Nan moman n ap pale la kounye a. Èske zam sa yo, lapolis ap rekipere yo oubyen y ap remèt yo? Nou pa konnen. Nou pa konnen. Men se konfime zam yo nan baz Tibwa. Èske blende a la tou? On ne sait pas trop, men se sa enfòmasyon an li ye. Antouka, se malere, se nouvèl sa yo ke n ap resevwa. Men, ban m konkli. Ban m 2 minit pou m konkli, tanpri. 2 minit pou m konkli studio. E kisa m pral di nou la jodi a? Se vre ke gen de moun ki di fò blan vini, men pa gen moun ki konnen sa blan ap vin fè kòm misyon. Men ban m di nou, se nou menm ki pou jere pwoblèm nan. E m pral di yon pawòl fò aswè a la. Kòm gen 2 gwoup nèg k anfas, youn gen zam nan men yo fas ak lòt. Je pèp gen zam, je 9 gen zam. Tripotay lakay. M pa konnen nan ki asosyasyon nèg yo te ye, yo regwoupe tèt yo an asosyasyon. Nasyonzini te on ti jan estime ke lè nèg yo reyini an asosyasyon, gen mwens omisid ki fèt. Se vre ke si blan an prezante, blan an pa pral mache chache grenn gang pou ou. Si Ariel ale, ki garanti n ap genyen ke nèg k ap vini yo, paske pa bliye, mouvman gang kidnaping e depi sou Jovenel Moïse, fò w sonje sa. Ekip ki vin la tou pa regle anyen pou l rezoud pwoblèm nan. Sa vle di pwoblèm nan pa piti. Donk sa vle di gon kontribisyon pou n fè. Nèg ki nan gwoup gang yo se ayisyen yo ye. Men nèg yo genlè tou klèman deside pou se enmi de la repiblik ke yo ye. Gon zanmi ki sot di yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, fò n sanksyone nèg yo. Fò n toujou raple yo ke wout yo fè pou yo vini gang, pou yo anmègde, nwi a sosyete an, se chwa pa yo. E ke fò n kòmanse sanksyone yo tou. D'où jodi a, fò n fè anpil efò pou ke nou reflechi pou n ka pran desten pa nou an men. Fò n fè yon jan pou n pran desten pa nou an men. Paske, jan bagay yo ap dewoule la, Etazini genlè gen pwòp ajannda pa l. Mwen di w l al dèyè, e, l al dèyè, kòman sitwayen an rele ankò, ansyen gouvènè labank lan wi, e nèg ki te vann tout rezèv lò peyi a. Yon nèg ki vann tout rezèv lò peyi a wi. Hein? Kijan misye rele ankò? Nèg ki vann tout rezèv la wi. Yo fèk rankontre l la wi. Fritz Jean. E, sonje m di nou, nou ka pran non Gérard Latortue ankò wi. Se pa etonan, paske Fritz Jean pa ka vin parèt la tankou yon kout zeklè. M pa konprann sa. Kiyès ki te, m pa konnen nan ki estrikti misye ye, li reprezante kiyès? Sa k t ap fèt nan lari an la, èske moun nan lari a yo nan Fritz Jean? Epi, m pa konprann non. Nan nivo pwotokòl, yo pa ka rankontre Fritz Jean anvan? Yo ta sipoze rankontre premye minis anvan. Genlè Fritz Jean m tande yo rankontre anvan. Mezanmi, pandan n ap veye, fò n veye byen wi. Nou ka pran nan gwo gòl lamen wi. Mèsi tout moun. Randevou demen swa pou yon lòt emisyon Boukante Lapawòl. E rete branche, a nenpòt moman nou ka retounen, men se yon bagay ki eksesivman grav selon pwotokòl diplomatik lan, sa pa sipoze fèt. Ok, m pa konn poukisa Brian Nichols e Fritz Jean rankontre anvan, èske se petèt se.